pou 10 goud. Nou wè l anndan tout mache yo. Yon lòt deblozay ankò. M ap vini avèk sa m t ap di sou Beninois a wi. Ann swiv. M konn kanpe mesye nan kafou avyasyon m ap swiv yon detay mesye. M vin sou volan an mesye. Se mwen k gen priyorite, sèt. Men priyorite m genyen an dan le tan, mwen wè si m itilize priyorite a m ap bloke sikilasyon an davantaj. Paske baryè sa se baryè antre kay yon moun. Li gen pou l antre lakay li, te gen yon blokis. Se mwen k rive pou m deplase a. Epi moun nan nan lòt liy ki pa gen blokis lan, li bezwen rantre nan lakay li, li bezwen antre nan antrepriz li. Mwen menm mwen bare baryè a. Epi ti avanse m fè a, se pa rive m ap gentan rive vre. Men kisa sa sèvi m bay yon distansyasyon de baryè kay moun nan pou si l ap sot nan liy lòt liy ki pa gen blokis. Ou konn wè nèg yon lòt nèg vini l pote boure devan moun nan, li koz yon blokis tou nan lòt liy ki pa menm gen sikilasyon an. Petèt yon moun sèlman ki bezwen antre nan antrepriz li, bezwen antre anndan lakay li. Ou pa konn swiv Guerrier, si w desann la, fè ti esperyans sa m ap di. Se pwoblèm fondamantal, se nou wi, se anndan nou pwoblèm nan ye wi. An m pap kite pou li, m pap kite, vwala, mwen poko lève, m pap dòmi ak ou pou li, m pap non. Ou rive devan kafou avyasyon, ou wè 4 liy machin, nèg la pote boure nan lòt, e pa wè kote l prale a, pa gen li bloke l epi l bloke lòt yo tou. Se jis pou m di w, m ap ba w BRA. Beninois vini, li di ke, mesye, m ap di nou yon bagay, mistik se pa yon jwèt. Nan peyi m o Benen, Espri sa yo mwen wè la, genyen yo tou. Se des espri kriyèl, se se kriminèl nèt. Non sèlman yo mete yo nan kaj, men yo anchene yo tou. Epi w wè espri sa yo ap flannen nan tout lari Pòtoprens. E menm ti mesye k ap fè sa yo wè k ap fèt la yo, yo entèpele yo tou lè y ap sòti. Li di. Si se konsa n ap kontinye, n ap rive yon moman se yon peyi k ap livre o movèzespri. Epi yèswa m ap reflechi a sa, m di men sa n ap viv jodi a la a? Nou depase antandman imen. Sa n ap viv jodi a la a? Chak jou san ap koule. Kote touye moun kounye a vin pa nouvèl ankò. A, se yon bagay fòk yo reflechi sou li. E si nou pa reflechi sou li, jan grandèt lan di a, Madam Odette Roy Fombrun, Anvan l ale a, sitiyasyon sa a, lè nou panse se yon gwoup moun, yon ti gwoup, an groupiskil, an grenn senk nou ka solisyone pwoblèm peyi Dayiti, nou gen dwa kou wè de avèg k ap mache ansanm, nou tout ap tonbe yon sèl kou. Pè a, yon bagay ou t ap di rapid. Anfèt, sa w ap di la a, li retounen a de lide ki ta lese konprann ke nou gen yon pwoblèm mistik, yon pwoblèm mistik, yon solisyon mistik. Donk, se de moun ki pèdi nan sa n ap viv la la e yo pa jwenn eksplikasyon pou li, yo relye l a yon sitiyasyon mistik. Men m t ap di talè a, lè w eksplike ke sa n ap viv jodi a, li, fò n retounen nan istwa nou, nan jan n te vini la a, pou n konprann li. Men m ap gade. Men pou fini, fò nou di w, Beninois, Li pa t dòmi Ayiti vrèman. Li salye grandèt la ki te envite l lan, li fè prezans li, li retounen, li pa t dòmi. Sa vle di gen yon pakèt lòt sosyete ki konn menm istwa nou, ki te konnen koloni, esklavaj, tankou Lamatinik, Lagwadloup. Se menm pwopozisyon kòmansman sosyete yo a ye avèk nou, de moun ki te soti ann Afrik pou te ale nan nouvo tè, nan nouvèl tè sa yo. Men yo pa gen otan de pwoblèm menm jan avèk nou. Donk, kòmsi. Èske pou n konprann sa n ap viv la la a, efektivman, nou kapab pize nan istwa nou, nan jan n te vin la a, pou n jwenn repons lan? Ou wè sa m ap di w la? Paske Matinik, Gwadloup, se de moun ki te soti ann Afrik menm jan avèk nou ki peple teritwa sa yo. Bon, byen ke jodi a gen lòt reyalite, paske nou menm nou endepandan, yo menm yo toujou sou kont Lafrans. Men yo pa gen tout pwoblèm ke nou gen la yo. Donk kounye a, pou nou chèche konprann sa n ap viv la la a, sa vle di ke m panse fò n ale pi lwen. Pi lwen toujou ke listwa nou. Bon, se kesyonman. Donk, yè, jounen an te vrèman makawon, jounen yè lan. Ann kòmanse dabò devan kafeterya, kote mesye de menm sa n t ap esplike la. De nèg ak zam. Pa la swit, ou pral, byen ke gen youn ki poko fin konfime, ou pral vin wè se de konfrè, de frè dam, ki anndan menm enstitisyon. Yo plonje nan yon diskisyon banal, de non sans, swa pou yon materyèl kèlkonk kòm mwen pa t la, swa machin ou pase epi jan w pase a ou kole sou li twòp. Ou konprann sa mwen di w la? Diskisyon banal, san youn pa chèche, yo pale menm lang, silvouplè, yo pa t bezwen entèprèt. De frè, Sa vle di, si tou de se polisye, de frè. Sa vle di ke nan fè diskisyon, emosyon depase yo, Esaü Jean Noël, ki li menm li se yon ajan 21èm pwomosyon lapolis nasyonal lan, avèk lòt la yo kalifye kòm endividi, paske se zam polis la yo jwenn sou li, men yo pa jwenn idantite l, ki pa t gen pyès idantite, li menm tou, selon enfòmasyon yo, li ta yon polisye. Sa vle di, m bay egzak, de frè, de frè. Mezanmi, e papa, papa, de frè nou ye. Si yo te sèlman jete de kote ti sa k divize yo a, rans ki divize yo a, yo t ap bay yon akolad. Epi, si se yon ti grafonyen m fè w, epi pou m di w, a, m gon bòs zanmi m, o bòs Kalo, kote w ye? A, mwen, m gon frè m la, monchè, m gon ti, vini, vini, vini. Bòs Kalo ap di, a, misye, se yon bagay, san pwoblèm. Ban m rezoud li. Ban m rezoud li. Nou tou salye tout zanmi ki ap koute nou. Kolas, Kafou Kolas, m te gen yon chofè m pou wikenn nan ki te twouve l nan menm sitiyasyon konsa. E bagay la te kapab fini an fe, youn boule, mete dife nan machin. Men poutan, yon senp ti dyalòg pou n chèche rezoud li. M felisite mèt konntenè lan, avèk dyalòg, e zanmi k t ap soude arebò lari an. Si m te rete, m te di, a, lari a e pou machin li ye, sa k te di w vin soude arebò lari an? Men nou tout pou viv. Se pou m rekonèt ke m fè l on tò, nou antann nou pou nou repare li, epi erezman pa gen pèt. Sa k siksè nan ka sa a, se ke se yon aksidan, pa gen moun ki mouri. Ou konn sa mwen di yo? Materyèl yo, ann mete yo aprè pou nou rezoud yo. Se sa k pou te fèt ant de mesye sa yo, epi ki depase devan evenman an yè, ki vin ogmante kadav. Tou de mouri, zanmi oditè. Nan santrevil la la a, kapital la. E sa te kapab dejenere, te ka gen lòt moun ki mouri tou, nan akoz mezantant de frè dam yo. Donk, youn pran yo li tire sou lòt, lòt la pran yo li tire. Epi, yo byen, byen ke yo menm zam yo byen, e donk bravo paske yo pa fè lòt inosan ale nan lòbèy yo a. Donk, men kanmenm, m ap di pepe a yo menm, kanmenm. Men, èske yo te, se menm bagay ke Adoken t ap di la, menm bagay di yon moun pase, e si te gen yon lòt moun ki t ap pase, mesye sa, donk, non men, apa de polisye nou ye, youn t ap konn lòt kounye a, kote w ta fè? Epi, yo kite emosyon yo, youn pa vle konsede pou lòt. Epi yo pa vle chèche vwa dantant lan, e nan kafou sa a nou ye jodi a, kafou tenten an. Ou konprann? Sa vle fini m fin di la, ti mo sa a m di la, m riske dòmalize. Ti sa a ou wè m di la, ti antann pou n antann nou an. E ti mo, e men manmi prale a 103 zan, e mo a l kite. Li di, antann pou n antann, e se pi gwo regrè l la. Li prale kite nou an lanbo. Men ou di nèg antann, men ou di tchou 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 chita non. Kot sa k gen la pou n ap goumen la? Mezanmi, 3 nèg ap goumen pou peyi Dayiti la mesye. M ap mande w si w poko janm pase devan Sent Bènadèt lè lapli tonbe. M ap mande si w pa janm fè wout devan Medsen San Fwontyè lan. Sèl sa nou genyen, aprè tout tan sa a nou endepandan, lib, si w ap lapli tonbe la, m ta renmen w pase maten an. Donk pou Ayiti sa la, n ap goumen la, youn ap dechire lòt. Ebyen, men sa Ezayi fè, Ezayi rale revòlvè l, li beng sou lòt la. Lòt la menm, li menm tou te tou kòrèk, li beng. Epi, tou de tonbe nan altèkasyon an. Tou de mouri. Ezayi, li menm, Jan Nwèl, li sòti nan 21èm pwomosyon. Donk, se sou boulva Lasalin nan, sa pase nan santrevil la. Lòt viktim nan pa t gen pyès idantite sou li, daprè enfòmasyon yo, li ta egalman fè pati de lapolis nasyonal. Yon enfòmasyon ke n ap genyen pou nou konfime avèk responsab yo, piske yo di yo gen de detay ke y ap chèche avan yo entèvni nan jounal la. M ta swete avan jounal la fini, pòtpawòl nan detay w ap chèche yo pou pataje yo avèk nou. Zam yo jwenn bò kote lòt kadav la, se zam lapolis nasyonal. Donk, youn tire sou lòt, tou de mouri, daprè sa temwayaj lòt moun ki t ap pase wè e polisye ki tou prè a nan komisarya a wè nèg yo ap benyen nan san yo. Donk, anpil polisye te depeche sur les lieux pou te vin sekirize sèn krim nan. Nou ap pale de sekirite sèn krim ann Ayiti, wi, e pou kapab pèmèt jij de pè seksyon Nò lan, Brunet Jean Noël, pou te kapab drese konsta legal. Donk la nou sòti nan Lasalin, nan boulva Jean Jacques Dessalines Guerrier, epi sou wout plèn nan lòbèy. Laplèn menm menm, lòbèy, sa k pase? De kliyan Sogebank, Latan, se sou komin Kwadèboukè, yo menm yo fin sot nan bank lan, sòti y ap sòti, nèg ak zam nan men, yo brake yo. Sa pase yè, ebyen, a kèlke, yon ti distans de sikisal la. Men, etan done ke bank lan li menm ki fè otorite e ajan sekirite nan bank yo fè yon trè bòn aksyon yè, yon BA, se a felisite, yo pa ka kite kliyan yo ki fèk sot lakay yo al viktim anba bal yo konsa. Donk, yo menm, yo fè yon jès. Bon, men, ban m di w, paske, anfèt, premye eleman enfòmasyon m te genyen, se ke se sou konba ki pote. Lajan Bomak yo. Se yo menm, se yo yo ta pral eseye pran. Men nòt lan, lè bank lan mete yon nòt deyò, e se nan nòt bank lan m ap plonje. Wi, men paske men nòt lan li menm, se. Bank lan pa bay detay sa. Non, li pa bay detay, li pa bay detay la. Dayè, gen yon zanmi ki di mwen, se prèske se 2 zoreken avèk nèg sou prèske anviwon 13 moto. 13 moto ta pral fè kou a. Li pa t yon ti bagay piti, ou konprann? Donk, ajan sekirite bank lan gentan reyaji, epi kòm souvan sa yo, yo blende tou, donk kou a pa pase. E moun sa yo, moun ki t al chèche sèvis, se yo ki viktim. Ah, ok, donk bagay la melanje. Men te gen 2 kliyan vre ki te sot nan bank lan. Ok, dakò. Donk, trè byen. Donk, se te panik total, yè madi 13 òktòb la nan Latan, komin Kwadèboukè, tout moun te konnen, aprè kou fin kite ti pon an. Brakaj lan fèt, se 2 endividi ame jouk nan dan, ki te sible, daprè nòt Sogebank lan, ki te sible kliyan Sogebank yo, 2 kliyan yo, yo soti viktim, men kanbyenmenm yo gen lavi sov, daprè sa nou aprann de bòn sous, e bank lan li menm li di ke 24 è aprè sèn nan, Sosyete dè bank Sogebank yo pibliye nòt sa a, nòt de presizyon sa a, kote yo vle, nan sans sa, pou rasire kliyantèl yo a ke Sogebank li menm, li fè tout sa k te nan posib li pou te kapab pèmèt moun yo gen lavi sov, epi tout aktivite ap kontinye kòrèkteman. Donk, ou pa konn si yo gentan ale avèk kòb sou nòt sa yo? Non. Dakò. Fenomèn ensekirite a, nou konstate le ka anlèvman yo, yo kontinye ap ogmante nan kat kwen peyi a. Òganizasyon dwa moun yo ki te fè silans jiska dènye moman yo la, sanble ap soti tèt yo pou pran pozisyon, tankou Rezo Nasyonal k ap defann dwa moun yo, RNDDH, li pa kache kè kase chak.